polisye yo de Nou pral pran kadav polisye yo de yo. Nou pral pran kadav polisye yo de yo. Nou bezwen kò polisye yo pou nou antere. Jodi a nan lari a la, se kadav polisye yo nou pral pran. Nou pral pran kadav polisye yo pou nou antere yo. Paske yo pa san fanmi. Nou bezwen kadav yo pou nou antere. Epi polisye ki nan prizon yo, fò nèg yo libere yo. Ok. De ki polisye w ap pale egzakteman? Nou mande kounya, nou bay nèg yo sèlman jodi a pou yo ba nou kadav polisye yo. Nou ba nèg yo sèlman jodi a pou yo ba n kadav polisye yo. Answit, nou mande liberasyon chak grenn polisye ke yo arete ilegalman. Jodi a la, kòm nou wè, 95 se yon defi pou pèp la, lè y ap manifeste, bandi Jovenel Moïse yo, yo kanpe la, yo pa vle pèp la pase, ebyen nou menm, nou leve defi a. E nou mande Bondye n mouri jounen jodi a. Si yo pa ban n kadav polisye yo, pou manman yo k ap kriye, pou pitit yo, n ap fout boule peyi sa. E nou mande Bondye n pa pase jounen jodi a la, nou pral gede yo, nou pral dèyè kadav. Iltimatòm sa a nou lanse a, se bay bandi Vilaj yo oubyen bay otorite polisyè yo? M pa tande, repran kesyon an. Mwen di iltimatòm sa a ke w lanse a. Nou lanse, ban m di w, e paske pa gen peyi, paske pa gen dirijan. Pèp ayisyen dwe pran nòt. Tout moun viktim, kiyès ki pou viktim nan peyi sa ankò? Ki moun ki pou viktim nan peyi sa ankò? Ban m di nou yon bagay, si te gen peyi vre, aprè grimas sa t sot fèt Vilaj de Dye a, yo ta sipoze retire jout nan tèt CSPN nan, yo ta sipoze retire DG Léon Charles, yo ta sipoze retire Sekretè deta la sekirite piblik, sa son krim li ye, son krim òganize. Kòman nou ka konprann pou yon polisye, polisye yo pase plis ke 2 zè de tan y ap mande bakòp. Gen polisye ki pran tèt yo volontèman de deyò. Yo pran tèt yo volontèman pou yo al pran polisye anndan. Léon Charles bay lòd pou yo pa sòti, pou yo pa ale pran polisye anndan. Ebyen son krim òganize, sa k fè yo fè krim sa sou polisye yo, se paske yo t ap fè konferans de près nan OEA. E menm enstan Jovenel tou li moute sou Facebook li live, e menm enstan tou yap fè kaka, yo voye fè yon similak anndan Vilaj de Dye yo vann polisye yo. Son krim òganize li ye, sak fèt la li byen planifye, yo pa vle di konbyen polisye k mouri, e nou di vle pa vle jounen jodi a nou pral pran kadav yo. Ann ale, ann ale, ann ale!